Ou ka ban m 2 minit, silvouplè, m fè yon ti pale ansanm avèk ou? 2 minit? Wi, jis yon senp bagay, silvouplè. Depi 2 minit lan ekoule m ale. Pa gen pwoblèm, cheri. Jis, ou konnen pou la premye fwa m wè w pase nan zòn nan, jis, m vrèman apresye, m vrèman apresye w, m ta renmen fè ti pale ansanm avèk ou, jis, m pa konnen. E vre? E poutan mwen m pa janm konn wè w nan zòn nan la non mwen menm. Mwen menm osi cheri, m pa janm wè w tou. Se jis jodi a la pandan m ap pase sou wout la la, m wè w epi m ta renmen fè ti pale ansanm avèk ou paske m vrèman apresye w cheri. An palan de sa, 2 minit lan gentan ekoule. E vre? Wi. M panse kanmenm. Jis mwen di 2 minit pandan ke n ap pale a se yon bagay mwen di, men m panse kanmenm. Ok, di sa w ap di an byen rapid. Bon, jis se. M pa konnen si l posib ou ka di m non silvouplè paske mwen non pa m se Widley. Oh, Carla. Sè Carla, mwen vrèman kontan rekonèt non w. Jis m pa konnen si l posib m kapab gen kontak telefòn ou jis m ta renmen fè ti pale ansanm avèk ou pi souvan. Bon m pa gen telefòn non. M pa gen telefòn. Apre sa tou, poukisa tout bagay sa yo? Bon, cheri, se jis mwen di w sa deja. E kòm premye fwa m rankontre w, epi tou, m vrèman apresye w, jis m panse ke si toutfwa m gen nimewo telefòn ou, nou te kapab fè ti pale plis. Ok. Jis si se yon bagay w ap di m, di m li prese prese. Ok? Paske m pa gen tan a pèdi. Di sa w ap di m pou m ale. Bon, cheri, mwen di w sa deja, se jis mwen wè w, mwen vrèman apresye w, ok. Mwen di w mwen ta renmen fè ti pale ansanm avèk ou pi souvan, jis kòm ou di ou prese, m panse kanmenm ou te ka ban m yon chans cheri, ban m nimewo telefòn ou jis te kapab ede m kominike, e sa t ap vrèman enpòtan. Bon, m pa gen telefòn, m di w sa deja, m pa gen telefòn. Epi tou m p ap ka rete la, ok, m ale. Bon, silvouplè cheri, yon minit bebe, avan w ale menn. Waw, jan m renmen sa. Tann dat sa Carla poko vini, sa lap fè toujou lakay li a? Kèt men, m tèlman bezwen manzè. M pa konn sa lap fè. M pa wèl ditou. Bon mwen. Mwen fè ti foto la, wè foto. Mwen kote m ye. M poko wè limenna a, fò m pale avè l. M bezwen pale avè l. Oh! Kiyès sa? Ok, Carla. Kòman w ye cheri? Sa va manmi. Ou sa w tris konsa? Pitit o, m pa gen anyen non. M t ap gentan rive la wi menm. Ou kon yon vye mawozo k sot kanpe m. Li gen lajan? Kibò? Si l te gen lajan, li t ap sou yon machin, li t ap sou yon moto, a pye m wè l menm sou yon bekàn m pa wè l. A? Pitit, nou pa bezwen nèg sa yo, pitit. Yon nèg ki gen money, yon nèg ki gen lajan n ap chache. Pitit, pou sa m konnen m gen sou tèt mwen la. Bòs la wè jan w lavi enbesil menn bòs la. Lavi sa, sa karantèn sa papa. Lavi a pa dous non la ankò. Eske menn sa t gen menn yo pran m al mete l nan yon fil menn lè m rive m fè fil pou yo ban m yon kòb m fè jounen. Nan fil sa papa, se yon bagay tèt chaje li ye wi menn. Ou pa bezwen al nan fil Ose, m te gentan di w sa di Ose. Ou konnen se yon bòs m ye deja, ou te gentan konnen m. Ti Ose, nenpòt pwoblèm ou genyen ou mèt vin kote m, m ap jere w menn. Ok bòs la gade menn nan semèn nan la fò te ka jere m jiska ou konnen bagay yo men paske lavi a difisil pou mwen madanm pou bay manje pitit pou abiye menn ou konnen bagay yo pa tèlman pyès pou mwen fò ka jere m. Bon ou konnen m ti jan pa gen tan m ap travay nenpòt lè ou bezwen m ou menm w ap rele m ou konprann w ap rele m nan telefòn pou mwen avèk ou nou rankontre. Ok dakò pa gen pwoblèm bòs la diske wè a tèlman gon moun la ki te di li ta banm yon kòb diske moun nan poko janm vle banm kòb la tèlman e desizyon pou m gen la Oh ti Ose se reskonsab pou m gen pou m Ti Ose sa kap rive Gen la patwon ou konnen nou poze nèg la nèg la poze sa kap fèt nou la. Pou sa m konnen m gen sou tèt mwen la pitit ou kwè yon moun ki pa gen kòb m ta pral pran. Oh pitit ki pwoblèm ou gen konsa? Oh wa imajine w m bezwen rad. M bezwen al lekòl, m bezwen bagay. Papa m pa nan yon bon travay pase sa. Lè m al wè yon moun ki pa gen kòb lan, kòman m pral fè? Sè m nan e nan inivèsite li ye wi. Pitit fò w jwenn nèg ki gen, nan moman sa pitit, bagay kowonaviris la pitit. Wi, kowonaviris Si yon nèg pa gen lajan, se bat mouda l wi. Sa m fè? Bat mouda l. M pa bezwen moun ki pa gen kòb. Paske yo mèt pa gen lajan, y ap chache bèl fanm. Ki pè, mwen menm, sa m pè. M pa bezwen moun pou sa kote. Depi tan, nenpòt sa k tonbe m ap di w. Oh, pitit, mèt di m, wi, cheri. Nenpòt sa k tonbe m ap di w. Mèt fè m konfyans. Ok. Fè m konfyans. M fè w konfyans. Sèl ou menm mwen gen kòm zanmi. Nenpòt sa k ta tonbe, depi m jwenn nèg lan m ap di w. A men ok, cheri, ou mèt di m. Konnen pitit, m p ap rete non, lepè a lakay la, lè m rive la, l pral pale nan tèt mwen. Pitit, ki lepè sa a? Oh, pitit, ou mèt poze w, m ap panse pou li. L anmègde m twòp. Kite l, on sèl bagay ki ka pran granmoun sa sèlman. Depi w wè l wè w. M fè l fè kòlè. Touye l, touye l. Yo pa itil moun anyen pitit. Menm fè moun, sèlman fè moun pale anpil. Lè nan vi pa yo mande kisa yo t ap fè toujou. Menm on bon machin, on bon kay yo pa posede lè moun, w ap, depi lè w viv ou wè e vi pòv y ap fè. M pa p okipe l. Wè la m pral lakay lan la. Nenpòt pale l pale avè m la m voye l anlè l ap sezi wè sa. M p ap rete non, m ale. Men tout nenpòt sa k tonbe, ou mèt di m wi baz. Ou mèt fè m konfyans ok? Ya. Ok. Mwen menm, pa vin esplike m afè l. Ou a devè zanmi k vin esplike m afè yo. Nèg, e nèg m ap chache k gen lajan wi. Okipe l. M pral etire, de wadèvè nèg li gen m ap etire l nan men l. Bon e nèg m ap chache bòs k ap vin ouvè kò l. Al touye paran w. M kontan sa wi mesye. Nou poze n la n ap bay blag nou. Konnen n ap bay ti blag nou la papa. Sa gen misye m pa fin rekonèt misye. Bon misye bòs keke wi. Ah bòs keke. Bòs keke misye misye k ap toujou bay. M tande pale de non an deja men m pa fin rekonèt misye. Misye bòs la. M byen kontan rekonèt misye. Sa la frè m, kòman w ye? Men nou la n ap swiv. Sa l ye? Tout bagay anfòm. Ok, ok. Mesye, m ap fè dyalòg nou la mesye. M p ap ba nou manti mesye. M gon bagay m vle esplike nou la mesye. Esplike nou non. Desepsyon m sot pran nan men yon limena la talè a la mesye, monchè tèt chaje, m pap ka fin esplike moun bagay sa, men w konnen baz mwen e m pa ka pa di w sa non. Ah wi, ou konnen nenpòt sa t gen fò m di ou fò di m. Monchè o, bagay yo tèlman difisil patwon. M rankontre yon ti demwazèl la men, m tèlman renmen fanm nan men. M ap pale ansanm avèk manzè la baz la, manzè, ah, manzè voye m anlè l pa atrap mwen. Paske manzè vire l ale, li pa menm vle ret tande m menm. Ah, tèt chaje patwon. Ah, èske kijan menm, èske ou wè manzè yon bon limena menm? Depi ou wè m di w menm, bon bagay monchè. Ah, bon bagay. Si ou gentan konnen se macho ye, ou p ap jere ou bay men se bon bagay. Ou konn kòman mouvman an ye menm. Depi se sa, m p ap mete, m p ap dekouraje, m ap toujou mete may. Toujou mete may pou wè sa k gen, ou konprann? Ou pa ka pèdi tan konsa non, fò ou, depi ou renmen limena menm, w ap mete may pou wè kijan si w ka jere manzè, ou konprann? Non, m ap mete yon gran may pou mwen kòman sa ka ye. Paske m panse ke m ap rankontre ak manzè kanmenm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Gran may. Pa gen pwoblèm non la. Konsa. Respè wi. Pa gen pwoblèm. Kèt man, depi maten m deyò wi men, pa gen okenn ti blòdè k pase la non. Pou m ta menm tcheke yo men. Kèt men m fè. Pale non, kòman inivèsite a te ye pou ou? Inivèsite a trè byen pou mwen, papa. Mwen menm, m kontan m t al nan inivèsite a. M ap bat pou m reyisi kanmenm, papa. Men pitit mwen, piga w fè m wont non. Piga w fè m wont non, paske jan m konte sou ou. Jan m konte sou ou. Non, papa, mwen p ap fè w wont. E m konte, e ou mèt konte sou mwen. Se sa ka la menm, di m non, kisa l ap regle? Monchè, pitit fi sa se tèt chaje. Sa se wòl lari l jwe. M pa ka wè l. Li pa antre nan kay la. Gen fwa m antre dòmi, m pa wè l. Pitit mwen, l ap touye m. Paske jan m wè a, m konn dòmi, li pa antre. Li nan lari a la, mwen m pa ka pale avè l. S on sèl, se tonton m al kote. Konpè Delòt, chak m rive m pale avè l, m esplike l ka a, li pa janm di m anyen, li bagay. Ou wè, ou konnen leta yo ap anmède nou, bay sa, pitit mwen. Mwen, m wè w pa mete li, mwen menm m toujou mete li wi, paske lapolis toujou arete moun pou li. Se konpè Delòt m toujou al kote la a, pou m pale avè li, pou m esplike l kèlke de bagay de medam yo. Men tanpri pitit fi m, ou menm m konte sou ou paske m konnen w respekte papa w, gen bagay. Misye zanmi w li ye. Ah monchè bon patnè m misye yo menn depi ti bebe nan sa mwen menn. Ou pat janm di misye zanmi w li ye. M potko janm di sa men a jodi a la pou chans pou nou misye rankontre ansanm avè nou la epi li fè rekonèt la ou rekonèt li. Sa gen la papa, ou konnen bòs ou ye menn, ou konn nèg pa ka soti menn. Bezwen yon ti fanm la wi. Ah monchè bon an pou afè fanm sèlman nap jere yon fanm. Depi w bezwen yon fanm nou ka jere yon fanm, sèlman wap di nou ki fòm de fanm ou bezwen, si e fanm koka oubyen. Ou mèt pou di nou ki fòm de fanm ou bezwen, ou konn son bòs ou pa ka gen nenpòt fanm nan men w. M bezwen yon bon ti bagay menn. Bon ti bagay, ou jere m yon bon ti fanm menm. Ah, m dakò, pa gen pwoblèm. Men mwen si m pa ta jere w li, wè zanmi m nan la, li kapab jere w li. Anben, tcheke zanmi w nan, nenpòt sa k genyen, nou ban m bri menn. Pa gen pwoblèm. M ap tcheke misye epi m ap just gen kontak ansanm avè l, m di l pou l bay pou l jwenn yon fi mennen ba ou. Mèsi a ou menm, m ap jere ou, bon bagay. Konte sou ou papa, piske m ap tcheke w, m ap mennen fanm nan pou ou. Enben, m ap tann ou menn. Dakò. Ou konnen nenpòt sa k genyen, m ap jere w menn. Anben, ok, dakò. Jere m byen, pa gen pwoblèm. Tout bagay nòmal. Menm si m pa jere, men zanmi m nan ap jere. Anben, pa gen pwoblèm non frè m. Respè wi menn. Ou konnen gen kèk bagay ou p ap fè papa w. Paske ou menm ou konte sou ou, li gen jan m pale avè w, w ap konprann. Pitit mwen se pa fòt mwen non, lè w wè m pale avè w konsa a, se pa fòt mwen, se ki a yon ti jan pa bon. Paske kou a papa w pa bon. Papa m p ap fè w wont. Men lè sè Kala pati, ki kote l di w l ale papa? E pou l di w kote w l ale. Epitou mwen menm mwen renmen w anpil, mwen menm tout sa ou mèt konte sou mwen, mwen p ap fè w wont menm menm menm. Ou konn lavi a, se yon lavi enbesil li ye, E mwen menm, tout sa m ap fè, m ap koute pawòl sa w di m. Epitou kot tonton m pè Delòd, mwen prale pou m ka esplike l kijan bagay la ye, pou nou ka ban m plis ti konsèy, kisa k gen nan lari an. Enben, pitit mwen, sa w di a, m kontan l pou ou. Paske, m dakò avè w la. Ou poko pral nan gason non. W ap pran tan w. Lè w ap renmen se mwen k ap fè w konnen m ap chache yon ti mennaj pou ou. E ou konnen papa w. Papa w se moun ki renmen bon moun. Aprè nou pa ka malere nan eta sa nou pral pran nenpòt moun pou vin nan fanmi an, pou vin ban nou pwoblèm. Si w wè ti mesye ap rele w nan lari a, pa rete. Paske papa w gen bagay li p ap dakò. Tande pitit mwen. Wi papa. Ou konprann papa w? Wi papa. Ou p ap fè m wont non. Non papa, m p ap fè w wont. Sa w di m se sa. Se sou lòd ou papa. Paske papa w renmen w anpil pitit fi. Wi papa. Papa w renmen w anpil. Wi. Men lòt pitit la m prèske fè fit li. Paske se zanmi k ba l konsèy, mwen m pa ka fè anyen pou li. M pa ka fè anyen pou li, ou menm, toujou mete w sou sa, lè papa w pale avè w, pou w konprann sa papa w ap pale pitit fi. Wi papa. Epi tou m gen pou m wè sè Kala tou, pou m pale avèk sè Kala, pou m di l lari a pa gen anyen ladan l, epi tou lè papa m pale avè nou, fò l tande papa m, paske papa m se yon granmoun li ye, lè papa m fin mouri, kiyès ki prale, nou pa, nou tou pa gen manman deja, manman nou mouri depi tou piti, se ou menm ki leve nou, kisa nou pral fè nan lari a? Bon, pale m sa pitit mwen, m kontan. Men ou pa t fè anyen pou papa w maten an? Non papa m potko fè anyen paske w pat kite anyen pou mwen papa m al chache tout kote tout kote m al chache pou mwen si m te jwenn yon ti bagay mwen pa gen anyen papa. Te konn gen ti kòb wi li m pa mache a ti kòb li konn bout a papa. Yon ti kafe m ta fè pou ou m pa jwenn. Enben pitit fi m pa gen pwoblèm ann ale tande w ap pale a papa w. Paske se pou sa m renmen w. Epa depi solèy la cho nan tèt mwen map tann taksi m paka jwenn taksi. E kote m prale a lwen. Ki pwoblèm sa? Peyi sa se konsa peyi sa ye. Ti Jose, Ti Jose! Sa k gen la bòs? Sa k gen la bòs? Sa k ap fèt? Monchè, e pa tou atè m kanpe la m ap tann taksi men m pa ka jwenn taksi. Monchè, jodi dimanch la men nou pa prese jwenn taksi menm la. Nou pa lakay la. Monchè, m gen pwoblèm lari a cho, m pa konn sa m fè, m prale lwen. Monchè, men w ap fout wè epi m byen bezwen gen bon enfòmasyon de ou piske yo di m se nèg lari a w ye epi ou konnen men tout bon enfòmasyon gen ou kapab ban mwen. Enben solèy la cho, ann avanse la n ap ale. Bòs la gen lajan sou li nenpòt. Ou wè, gade, apremidi a la menm si w jwenn fanm nan la, fè fanm nan fè paskal ak bòs la la, bòs la ap satisfè menm. Paske ou konnen fi a, bòs la bezwen fi a avèk anpil anpil rezon pou li. Ya, enben men, fò w ta jere men paske ba yo se bwase yo menm. Paske depi, imajine w depi maten m kanpe la m ap tann taksi, m pa ka ale menm. Monchè, pou afè lajan pa gen pwoblèm sa yo menm. Gade wè, depi w fè m jwenn yon fi a la menm, apremidi a menm, tcheke m. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm. W ap tcheke m, m ap bay ou, w ap jwenn kòb la menm. Ebyen ok dakò. Konbyen kòb konsa w ka fè sa mwen? On de 3000 toujou. Ban m 4000 goud monchè, paske se yon djòb ki di anpil menm. Non monchè, gade m p ap ba w 4000, m ap ba w 3500. Enben ok, pa gen pwoblèm. Depi kòb la tonbe. Ok. Ya. Kèt, misye vin gate sanm mesye. Kote m, kote yon nèg konsa, kote se sa m te ka fè ap tcheke afè de kòb. E depi kòb mwen pa nan men m pa gen anyen m p ap fè. Si li pa ban m kòb la, m p ap fè anyen pou li. Li mèt moute pye bwa tonbe atè, li pa mele m sa. M pa kenbe anyen pou li non. Enben m lage l. Monchè konpè, m vin kote w la, se pa pou de bagay. Pou rezon m vin kote w la, monchè, medam yo mande pou touye m lakay la. Ay tout sa m di yo, yo pa tande. Cindy a, on ti jan pasab. Men, Kala ban m pwoblèm. Paske Kala tout sa m di l anndan kay la, yo pa bon pou li. Li fè manje andedan kay la, mwen pa bon pou li. Lè l soti, m mande l kote l prale, li mande m batay. Monchè, jan m wè bagay sa a la, si w tande m mouri, konn se Kala k tiye m. Paske l ban m twòp pwoblèm. Tout sa m fè, medam yo pa ka konprann mwen. Yo pa vle fè anyen pou mwen. Monchè konpè, fò w ta ban m yon desizyon. Paske se ou menm sèlman m gen kòm vye frè mwen la a, se ou k pou ta di sa pou m fè avèk medam sa yo k ap ban m pwoblèm nan kay. Pwoblèm nan twò rèd pou mwen. Monchè, gran frè m ou ye, m ap di w yon bagay. Sa w di yo la a, se laverite. M wè w ap piki vre. Men, fò w konnen, fò w panse nan tèt ou. Tan nou an lontan pa menm. Kounye a ou pa wè, lontan nou pa konn nan bay sa non. Kounye a ou pa wè. Sa sa ye, sa sa ye? Hein? Sa sa menm? Ah, m pa gentan esplike w. Monchè, medam yo fò ba yo libète tou. Paske yo pran vye bagay modèn, modèn, modèn. Sa sa yo? Sa e pou m tande ti mizik an m. Ki bon mizik ap pase tonbe nan sa? Ah bon. Sa pa radyo a. M ap gentan fè w konnen. Paske medam yo, tank te gen lontan an, yo pa li menm ankò. Tan modèn. Mwen m pap dakò. M pap dakò l kon. M pap dakò l. Paske m sonje lontan lè grann nou mouri, se ou menm yo te voye ale li. Men kounye a men li, men li, kounye a men li. Se sa. Sa la bon kote w ye, ou rele moun. Moun k ap ale ladann la? Ah, w ap ata wè w ap wè moun nan. Ban m wè moun nan. Sa sa ye? E yon moun pou rele. Ah bon fou. Fou e pa fou. W ap pran bagay nan lari, bagay se pa fou, se pa fou, se pa fou. Se peyi a. Ki mete sistèm sa? Ki mete sistèm nan. Mwen nan tan lontan m pa konn. Men m gen vye pye bannann sa yo la, sa avè yo. M derape. Se gran frè m ou ye, m pa ta vle pèdi w anvan lè. Medam yo, fò w kijan ba medam yo libète yo. Monchè m pa nan sèk pyès medam. Paske medam yo la, yo kòmanse bèl pase vye chadegè m nan m pa jete l non. Fò m al nan maryaj avè l wi, menm si m pa ka moute kat ou men chadegè a fò m vin avè l wi. Monchè mwen m pa t abitye avè l. Men pwoblèm m genyen an la, mwen menm si yo pa ka tande mwen, m ap manke touye youn nan kay la, paske pwoblèm nan twò rèd. Monchè e sa m fè w konprann, medam yo fò pa twò jennen yo, fò pa twò jennen yo. Lavi a enbesil. Lavi a enbesil anpil wi. Oh, sa pa ta la? Mè wi se pitit fi. Pitit fi m ou mèt vini, ou mèt vini, pa tonton la ou p ap gen anyen. Li wè e mwen, si e pa Kala. Non, tonton la. Mè wi. Mè wi. Kote w te ye? Kote w te ye? Kay zanmi m nan m te ye, ou pa konnen depi m pa lakay la e kay zanmi m. Kay zanmi w, toutan w gon pwoblèm w ap ban m nan kay la, kay zanmi w. Bon, sa w ap fè avè m menm kay la? W ap tchwe m? Ki pwoblèm? W ap tchwe m nan kay la? Ki pwoblèm m ba ou? Byen mouri m mouri, di mwen tchwe w. Kòman? Mèt mouri? M pa renmen jan w pale avè gran frè a, gran frè. Pale avè li. Sèl gran frè sa k rete pa gen ankò. Pale avè li paske tout sa m di l li pa ka tande. Mwen menm, sa m mande l sa m fè. Chak jou l bezwen pou l rete anndan yon kay, toufe anndan yon kay chak jou. Pa janm sot deyò ankò. Machin ap mache, moto ap mache, yon peyi nan karantèn, ou menm w chita chita. Ki bebe m ye, m pa ka travèse lari? Ou nan kay la, ou pa fè manje ban mwen, anyen ou pa fè. Se pran lari pou. Sa w ap regle nan lari a konsa menm? Sa m pral fè? Ki manje m pral fè ba ou la? Ki manje m pral fè a? W ap pral kite fèblès m nan kay la. M ka dekole w. Mwen wè la m ka dekole w. Epi si w pa arete m, m pike m p ap fè w. Pase mwen menm mwen m p ap kite timoun k ap ban m pwoblèm. Bagay sa yo pase mòd. Nou sonje lontan yo te konn mennen an nou. Men kounye a e pa konsa ankò. Mwen menm, papa m pa t leve m nan eta sa. Papa m pa t leve m nan. Epi y ap pran ti kal rad met sou ou. E kale kò w. Se pou mete bagay pou kouvri tout tèt. Bagay sa pa sou moun. Se pou kouvri tout bout kou sa. Bout kou sa Se sa m ap di w la. Tan an fini. W ap ban m pwoblèm. W ap ban m pwoblèm. Depi maten m bezwen yon bagay, w machann ale.